Bon, mwen gen yon konsta m fè, m pa konn si nou fè l nou menm. 80 pousan timoun ki fèt Ozetazini sitou, ak timoun ki grandi Ozetazini, yo vrèman engra. Yo engra, engra on ne peut plus. Anpil ladan yo, paran yo mèt ap mouri la, sa pa gade yo. E nou ka fè remak la nan nursing home yo tou. Majorite paran ti granmoun nou wè nan nursing home, tout se yon ekip moun, alò, ki nan nursing home ki abandone, paske gen moun ki nan nursing home ki pa abandone. Majorite moun ou wè nan nursing home ki abandone, tout se yon ekip moun ki kite pil lajan labank. Ki kite anpil, ki kite plizyè, 2, 3, 4 kay, e ki kite 2, 3, ki gen 2, 3, 4 pitit. Anpil ladan yo just abandone. E anpil fwa paran yo, yo fè anpil efò pou yo kite kesyon anfèmen kay, anfèmen basement, yo fè gwo sakrifis pou yo achte yon kay. Men w ap fini pa reyalize, alò y achte kay la pou pitit yo. Kou timoun yo kòmanse travay, olye pou yo ede paran peye kay sa yo, yo pito al anfèmen yon apatman a zanmi oubyen pou kont yo. W ap wè yo tounen se lè bwa mare. E lè yo tounen an, e pa pou di yo tounen vin ede, se sitiyasyon difisil. 80 pousan, ti 20 pousan ki genyen an. Bon mwen m mete 20, m gen enpresyon l pa menm tout sa. M ta renmen konprann fenomèn sa a. Èske se jan sistèm nan bati a? Paske timoun yo tèlman leve yo, yo pa leve yo pou yo atache avèk paran yo, plis sistèm nan plis montre tankou paran an se yon moun yo mete la pou bon moman. Paske paran an ap veye pitit li, kon aksidan rive, malgre pitit la se pitit moun nan, ou pral wè y ap fout paran an nan prizon. Timoun nan pran telefòn li yon bon lè l bezwen al nan libète li, vagabondaj li, li call 911 kareman, l fè manti sou paran l. E sistèm nan pa wè l pa tande, li fout moun sa nan prizon, oubyen l fout paran yo nan prizon. E m panse la bo sistèm nan bokou nan jan timoun yo ye a. E espesyalman paran ayisyen yo tou, yo gen responsablite pa yo paske yo pè timoun yo. Toujou akoz sistèm nan, yo pè timoun yo. Timoun yo fè malelve avè yo jan yo vle. Ou gen dwa pran yon fanm la, li gen pitit. Olye pou fi sa a santi l byen alò, dizon, pou fi sa a santi l byen, fòk ou mache alalèt wi, selon lòd timoun li yo wi. Si timoun li yo kontan, sa va. Si timoun li yo fache tou, se ou ki pou fè mea culpa ankò wi. Yeah. Se ou ki pou fè mea culpa paske se nan satisfaksyon timoun yo. Ou menm ou just la, pa menm yon jeran. Paske yon jeran gen satisfaksyon pa l, li touche. Dèfwa yo ba l kay, yo rele l chè mèt, chè mètrès. Ou just yon moun ki vin la a, ki vin bay free service. D'où m panse ke gon bagay ki merite, sitou paran ayisyen yo, nou gon travay nou pa fè. Afòs ke nou pè timoun yo, afòs ke nou pè sistèm nan, timoun yo mal elve pase kochon. E menm lè ou fè sakrifis ou achte byen ou di se pou yo, yo pa care. E yo trè engra. Dayè yo toujou mande w sa w fè pou yo, hein.